anonse nou sijè nou genyen pou maten an oubyen sa ke nou genyen pou nou pale de li jodi a la ki se 18 me. 18 me ki se yon dat nan istwa Ayiti ki se yon dat ki ase enpòtant, yon dat ke moun p ap janm pa sonje oubyen yo p ap janm pa konnen kisa dat sa li menm li vle di. E menm si toutfwa ke moun nan li menm li pa t kòmsi ale lekòl, men l ap konnen kisa dat sa li menm li vle di. E lè w di 18 me, pa yon 18 me tankou tout jou nan semèn nan, oubyen kòm 18 nan yon mwa, men 18 me ki se fèt drapo ayisyen, drapo ki se yon senbòl, ki se yon ensiy ki fasilman rekonesab e konpreyansib egalman. La, nou nan lòt faz. Nou pa nan konpa la ditou. La, nou pa nan konpa la ditou. N ap pale de yon dat, n ap pale de yon fèt ki se fèt drapo ayisyen. Bikolò. Ble e wouj. Ke anpil nan zansèt nou yo te batay pou ke nou te kapab genyen drapo sa jodi a la, ke nou genyen, n ap flote pasi pala, kote ke nou menm nou pase, jounen jodi a la, n ap fete fèt sa nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman katastwofik. N ap fete fèt sa nan yon moman kote ke ki vrèman difisil. Drapo, kòm mwen deja di l, drapo tout moun konnen drapo se yon siy ki vizib. Se yon siy kòmsi depi w parèt la yo di sa se pou tèl gwoup. Ebyen drapo, lè n ap pale de drapo peyi sa oubyen chak peyi yo menm yo gon drapo, nou menm tou nou gon drapo. Imedyatman ou wè koulè drapo sa, ebyen ou di sa se ayisyen, sa se pou Ayiti. Konsa tou gen yon òganizasyon tou ki ka pote yon koulè drapo. Imedyatman ou wè koulè drapo sa, ou di sa se tèl òganizasyon, se tèl asosyasyon. Ebyen se pou sa ke drapo a li menm li la pou l distenge chak asosyasyon oubyen pou l idantifye chak gwoup oubyen chak asosyasyon eksetera. Men kòm se de peyi n ap pale, ebyen nou di drapo a li menm se yon siy ki nòmalman pèmèt nou idantifye yon peyi trè fasilman. E an Ayiti nou genyen lejand nou an ki se l'union fait la force. L'union fait la force. E anpil moun toujou konfonn libète, egalite, fratènite ki se deviz nou an avèk lejand lan. L'union fait la force. L'union fait la force pa deviz nou, se lejand nou li ye. E se linyon sa menm nou te sipoze genyen nan venn nou jiskaprezan n ap pale la. Paske se linyon sa ki te fè nwa yo avèk milat yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab ba nou endepandans nou. Men jodi a la, ansanm de linyon ki te fè lafòs la, jodi a la, ou vin sanble ke, li vin parèt ke tankou se dezinyon ki fè lafòs nou. Donk, otrefwa, se te linyon ki te fè lafòs nou, men li vin parèt jounen jodi a la, se dezinyon ki fè lafòs nou. Paske chak moun ap eseye divize nan yon gwoup, nan yon sektè ke li menm li ye pou l kapab renye avèk pwòp tèt pa l. Pa menm an gwoup. Oubyen se yon ti gwoup k ap divize pou l al fòme yon lòt ti gwoup pou l kapab anrichi. Donk jodi a la, n ap selebre fèt drapo ayisyen an nan fènwa, nan blakawout, nan kidnaping, nan tout sa ke nou menm nou te kapab konnen an. Pa gen linyon ankò. Jodi a la ki se gwo 18 me, Donk, pa gon aktivite ofisyèl nou wè ki kòmsi òganize anndan peyi a. Pa gon gwo aktivite. Donk, menm si ke nou di ke drapo nou an li menm, li pran nesans Akayè, nan kongrè Akayè a ki te fèt 18 me 1803. Jodi a la, pèsòn moun pa kapab ale la Akayè. E tèlman li sanse rè, menm machin k ap fè transpò an komen yo pa kapab ale vrèman, pa kapab pase nan wout sa. Paske li pa pwatikab, li pa vrèman frekantab. Paske a kenpòt moman si w pase la, nèg ak zam ka anlve w, yo ka touye w. Epi w oblije pase nan chemen dekoupe, yon fason pou w kapab rive kote w vle rive a. Si w prale Pòtoprens, ou oblije pase nan chemen dekoupe. Gouvèneman pa kapab rantre Akayè. Kòm pa gen gouvèneman. Donk, gen yon konsèy de tranzisyon ki enstale la, yo poko kapab fè dè aktivite. Alevwa menm pou yo ta ale nan MIPANA la pou yo fè yon aktivite. Gen moun k ap di pito Ariel te la paske li t ap ba w MIPANA kanmenm, menm si l pa ka ba ou on Akayè, men l t ap ba ou on MIPANA kanmenm. T ap gon jèb de flè, on ofrand floral ki t ap fèt kanmenm. Men malerezman, donk, se nan sitiyasyon sa ke peyi nou an li menm li plonje jodi a la. Im nasyonal la se yon im ayisyen isi tankou etranje ayisyen k ap viv lòt kote yo, lè im sa ap chante, on moun ta sipoze rete debou, on moun ta sipoze retire kepi ki nan tèt li, retire chapo ki nan tèt li, rete an silans pou kapab ekoute im nasyonal la. Jodi a la, sa p ap etone w si im nasyonal la li menm l ap pase kèlke pa pou wè moun nan li menm li kontinye ap egzèse mouvman l t ap egzèse o depa. Oubyen l ap pase byen serye, li p ap menm kanpe. Donk selon sa ke istwa rakonte nou, donk otrefwa lòske im nasyonal te konn ap chante, Ebyen depi drapo ap monte ou menm ki ap pase swa devan kazèn yo oubyen m pa konnen kote im nan ap chante a ebyen ou sipoze kanpe tèt nu an silans byen dwat jodi a la sa yo sanse pa vle di anyen ebyen nan okazyon fèt sa fèt drapo a emisyon pa m nan chwazi pou kapab fon ti pale de dat sa. Jodi a la n ap selebre fèt drapo se nan dezinyon. E chak ane nou chak selebrasyon chak komemorasyon nou wè k ap fèt anndan peyi sa se elòj de tout sa ki pase deja n ap fè. Se kòmsi se yon doktrin nou genyen, paseyizm. N ap pale de pase, kòman nou te wè lontan, jan bagay yo te ye. Men, kilè n ap kòmsi rantre nan demach, kilè n ap kòmsi rantre nan yon lit pou nou kapab elabore yon nouvèl eta? Kote ke pou n ap sispann pale de pase. Si n bezwen pale de yon bon bagay, se fòk nou remonte vè lèzane 1900 konbyen yo. Èske se nòmal? Mentenan, nou oblije ale jis nan venteyinyèm syèk, ventyèm syèk, paske nou nan venteyinyèm syèk. Oblije monte nan dat pase yo men. Èske se nòmal? Se pa bon. Ou oblije ale nan diznevyèm syèk pou ap pale de bagay ki pase anndan peyi sa. Se pa bon. Alòske nou poko janm kòmsi fè yon lit, nou poko janm mennen yon lit vrèman pou nou di ke lit sa n ap fè l pou n pale de prezan. Donk se pase ki fè nou konnen kiyès nou ye vre. Men, èske nou gon bagay kòmsi nou ka pale de prezan, kòmsi nou nan 21èm syèk sa, èske nou ka pale de yon bagay Ayiti li menm li genyen, kòmsi nou fyè de li? San se pa retounen nou retounen. Nou pral di konsa ke Ayiti te gen elikoptè, Ayiti te gen yon seri de bagay, yon seri de bagay. Kote yo? Poukisa yo pa la jounen jodi a? Èske yo pa egziste ki fè nou pa ka toujou genyen yo? Donk jodi a la, dat sa yo se dat ki sipoze sisite chak grenn Ayisyen. Chak grenn moun ki se moun tout bon. Fòk ou gen kolè sa. Men dirijan nou gen la aktyèl yo pa genyen kolè. M pa di yon nèg pou ke ou kapab awogan, tankou Desalin, pa egzanp. Mwen ka di Desalin se te yon nèg ki te awogan aprè deklarasyon li te fin fè nan sou moun ki nan sid la. M pa di yon moun pou tankou l. Men ou sipoze genyen san, ou sipoze genyen de bagay ki te gen nan li ki bon. Jodi a la, n ap viv yon sitiyasyon sosyo ekonomik ki defavorab, kote ke enstitisyon etatik yo an defayans, yo pa kapab kenbe. Kote ke jounen jodi a la se mizè ke n ap repwodui. Timoun pa ka al lekòl, timoun pa ka manje. Imajine nou, nou a kèlke semèn avan lafen de ane eskolè la. E se tou resamman la gen de zòn nan Pòtoprens lan ki fonksyonèl pou timoun kapab ale lekòl. Konbyen mwa timoun sa yo menm yo pral pran pou yo adapte yo ansanm avèk pwogram ministè a? Se vre, ministè a ba w yon egzamen ki ap fezab, k ap fasil. Men wè pwogram nan, asimile pwogram nan, se yon lòt bagay ki diferan. Donk, madam, mesye, zanmi ki ap swiv emisyon sa a, nou pa kapab vini chak samdi pou n ap jwe mizik pou ou. Men jodi a nou oblije pran ti tan pou ke nou kapab omwen fè yon ti pale de dat sa a. Eseye motive nou ankò yon fwa pou n kapab di Ayiti pa kapab rete konsa. Ayiti pa kapab rete sou jenou. Fòk Ayiti debou. Fòk nou konnen ki moun n ap mete nan pòs yo. Se pa yon nèg ki avèk vès, men ki mete chòt sou yo. Men se de nèg ki mete vès, ki mete bon jan pantalon avèk bon jan tisi, bon jan soulye, bon jan kravat. Se nèg sa yo pou nou mete. Men se pa vagabon pou nou mete. Paske nèg la ka gen vès sou li, se yon vagabon li ye. Men kounye a la fòk ou analize ki nèg w ap mete nan pòs. Donk sa yo trè enpòtan pou nou antanke Ayisyen. 18 me 1803, 18 me 2024, 221 lane depi ke nou genyen drapo sa. Ki siyifi ke nou se yon pèp. Hey! Nou se yon pèp. E jodi a la, nou pa gen anyen nou kapab fè antanke pèp tout bon, san nou pa genyen yon sipò entènasyonal. E sesi è vrè devan nou. Jodi a la, nou pa gen sekirite anndan peyi a, se ensekirite total. Ebyen nou oblije rele yon fòs etranjè pou vin ede nou konbat ensekirite a, yo menm ap pase nou nan betiz pandan plizyè fwa. Èske pa yo gen pou yo vini nan mwa me a? Èske definitivman y ap vini nan dat ke yo di a egzakteman, ki se semèn 26, 23 yo? Èske y ap vini la? N ap tann. Èske imedyatman yo vini tou pral gen sekirite? M pa ka reponn kesyon sa. Men nou pa moutre nou nou se yon pèp ki lib ankò. Ayiti pa yon pèp ki lib ankò. Nou jis lib sou papye. Nou jis ende, nou endepandan sou papye. Nou pran endepandans nou, men se jiska prezan la, jiska sèt dat, se sou papye. Paske nou pa fè anyen vrèman pou n depann de lòt, pou n depann de nou menm menm. Men nou depann de lòt peyi. Jodi a la si pa gen de twa moun ki aletranje ki voye manje pou kèk moun ann Ayiti oubyen fè ti transfè pou kèk moun ann Ayiti, enben yo p ap kapab siviv. Paske yo pa gen travay, se chomaj. Gen anpil moun tou m konnen ki parese tou. Men, pa genyen travay. Moun ki fini lekòl pa kapab antre nan inivèsite. Oubyen moun ki fini nan inivèsite pa kapab jwenn yon kote pou yo travay. Paske patwon an ap mande yo koze. 18 me 2024, se toujou menm reyalite ansanm avèk 18 me 2023. Se te toujou enjistis, se te toujou kòripsyon, se te toujou wè peyi Dayiti plis, pa menm, m pap di wè peyi Dayiti non, wè enterè etranje plis ke peyi a. E tèlman nou pa kapab ankò, yo louvri plizyè pwogram pou nou, pou yo kapab fè nou ale pakèt pa pa bann. Sa yo pa ka touye yo, yo oblije fè yo pati kite peyi a. Tout kad ki ka itil peyi a, ki kòmsi ka defann peyi a, yo wè pa gen espwa ankò, ebyen yo antre nan pwogram pou yo ale. E lè nou fin ale, nou panse ke y ap rete gade peyi a konsa? Nou pa panse ke yo menm y ap vin rantre ladan l? Yo p ap pran l? Èske nou ka kite peyi a sèlman pou gang? Non. Èske nou ka kite l sèlman pou bandi? Non. Donk 18 me, ane sa a, Se yon 18 me espesyal, nou pa genyen gouvèneman, nou pa gen yon pouvwa ki an plas, ki pou ap kowòdone yon seri de bagay. E se vrèman difisil, se vrèman regretab sa n ap viv jodi a la. Donk mwen panse ke mwen te di sa, si gen yon oditè oubyen oditris ki avize, mwen di avize, ki kapab pale Pandan yon minit, 2 minit, ou ka fè l kounye a la sou 35 19 79 92. Men mwen menm, mwen fini pou mwen di ke nou pa kapab ap kòmsi rete nan detrès nou ye la. Nou pa kapab kòmsi rete nan dezespwa. Se pa posib sa. Ayiti se pou nou, fòk nou sove Ayiti, fòk nou libere Ayiti. Fòk nou konnen kisa ki priyorite nou, kisa n sipoze fè, ki moun pou n mete nan yon seri de pòs. Nou pa ka mete kenpòt moun nan yon seri de pòs ki desizif. Non. K ap pran desizyon pou nou. E se sa mizik Zafèm nan, premyè mizik mwen te jwe nan live nan emisyon an. Gon seri de pwoblèm ke nou genyen, se pa politik ke yo ye, se administratif ke yo ye. Ebyen, kounye a, si se pwoblèm administratif yo ye, Ebyen nou sipoze mete yon moun ki konnen pwoblèm, ki ka jere pwoblèm sa pou bay yon repons ansanm avèk pwoblèm nan, ki ka rezoud pwoblèm nan. Nou gen pwoblèm dlo anndan peyi sa, ebyen mwen sipoze mete yon moun ki konn pwoblèm nan pou rezoud kesyon dlo a anndan peyi a. Mwen pa kapab gen pwoblèm dlo epi m pral mete yon medsen nan tèt branch sa ki konnen pwoblèm dlo a. Donk sa vle di se de pwoblèm administratif. Mwen pa kapab gen pwoblèm jistis, mwen pral mete yon enjenyè nan jistis la. Kisa l pral remèt? Anyen. Paske nou konnen sa yo menm se de pwoblèm administratif ke yo ye. Si m gen pwoblèm, m pa konnen, manje, Si m gen pwoblèm manje, mwen pa kapab pran yon nèg ki ferayè, yon nèg ki, kòman m te ka di sa, ki lòt nèg m te ka mete la? Yon nèg ki enjenyè, m pa ka mete l ladan l. M ap mete yon agwonòm, si m gen pwoblèm manje, m ap pran yon agwonòm pou m mete nan agrikilti pou kapab fè nou jwenn manje. Se sa. Donk, jodi a la, nou dwe konnen kisa ki priyorite nou. E nan dat sa a, mwen te vle pran ti tan sa a pou m pale de sa. Nou pran endepandans nou, 1804, nou, e depi aprè 1804, nou kòmanse ap pase mizè paske nou rive touye papa nasyon an an 1806. E depi lè sa yo, nou kòmanse ap pase bon jan mizè. E nou nan, nou nan, nou nan anviwon 100 tan deja depi n ap pase mizè. Alòske, nou pa gen anyen nou janm fè pou nou di nou pa kapab ankò. Lè gen eleksyon, nèg oblije ban nou on 1000 goud, nèg oblije ban nou on sak diri, on galon lwil. N al sal dwèt nou pou moun sa epi lè l fini, li soti ansanm avèk pil lajan l, li gagote lajan nan leta, kraze machin leta, Epi nou menm, nou kontinye ap vote pou 1000 goud, nou kontinye ap vote pou sak diri, pou galon lwil. Mizè ap anvayi nou chak jou pi plis. Epi yo menm, y ap fè pitit a yo, y ap voye yo aletranje. Epi nou menm, nou la, n ap pase mizè. Jan nou te kapab di l la, n ap manje salami. Donk, se pa posib sa. E se regretab wi la, pou n ap fete 18 me pou pa, pa egzanp nan vil Gwo Mòn pa gon aktivite kiltirèl. Mwen gen wè gen lòt zòn ki òganize aktivite kiltirèl, pa gon aktivite kiltirèl. Donk si se pa t yon seri de lekòl kòmsi ki selebre dat sa, oubyen ki fè dè aktivite avèk elèv yo pou make 18 me nan vil la, vil la t ap blanch kon koton wi. Vil Gwo Mòn. M pa bezwen di nou pou lòt zòn yo, paske Leta pa voye ankenn sinyal bay ankenn moun. Donk si o pli wo nivo de Leta pa gen anyen ki bay an tèm de sinyal, ebyen Ayiti tou pa genyen yon bagay ki kapab fèt. E lòt komin yo pa gen yon lòt bagay ki kapab fèt tou, sèye. Mwen wè ke Konsèy Nasyonal la te mete yon tèm pou drapo ane sa a. Men ki aktivite yo fè? Paske depi maten m ap zap zap sou entènèt la la pou m gade yon aktivite kòmsi yo fè, m pa wè l. Okap fè aktivite. Okap fè aktivite, men m pa wè, m pa wè kòmsi leta peyi nou ki fè yon aktivite. M pa wè sa. Men Okap gen aktivite li fè jodi a la. Pou kapab komemore 221 an kreyasyon bikolò ayisyen an, yo fè l. Èske gen yon aktivite k ap fèt Pòtoprens? M poko wè. Men Okap voye sinyal la. Poukisa ke pa ka gen lòt sinyal ankò ki voye? Ki lè li tan tou, li lè li tan tou pou se kòmsi se nan foto oubyen nan yon seri de bagay n ap asiste. Fòk nou kòmanse poze aksyon, se sa m ap pale maten an la, fòk nou poze aksyon. Nou pa ka chak ane fè tedeyòm, fè seremoni, pale blablabla, pale yon pakèt fransè, epi pwoblèm nou yo rete la. Ensekirite a rete la, moun pa kapab travèse nan kenpòt vil li ye, li pa kapab pase lib e libe. Donk se pa posib. Se pa posib sa. Antouka, 11 è 53 minit, madam, mesye, n ap kontinye ansanm avèk emisyon an paske gen lòt bagay ke n ap pataje ansanm avèk nou la.